Menm jan David di li santi l kontan lè yo di l ann ale lakay Bondye, se konsa mwen menm m santi m kontan anpil lè m parèt devan yon kamera pou m salye chak zanmi, chak fanmi ki deja abòne ansanm avèk chanèl sa. E ou menm ki fenk abòne ansanm avèk chanèl la, m di w mèsi anpil e m di w byenvni. Ou p ap regrèt dèske w te abòne ak chanèl la. Ou menm ki poko abòne, m ap mande w gade adwat, w ap wè enskrive se oubyen s'abonner, w ap peze sou li, w ap peze sou ti klòch la. Chak m poste yon videyo, w ap gade l ansanm avèk mwen. Ebyen m vin pote yon videyo pou nou. Videyo sa m te fè yonn deja men l te gen entèdiksyon ladan l. M te di jèn fi pa ka bwè pèsi a twòp. Men m fè yon lòt rechèch, m jwenn lòt engredyan ki kapab ede w ansanm avèk amenore, ki vle di absans règ. Paske m konnen lè yon fi pa wè règ li kòman sa ka fè tèt li cho. Sa fè m pa janm sispann fè rechèch pou nou. E fèy sa, jèn fi kapab bwè l san gade dèyè. Men yon moun ki konnen ou t ale nan kontak seksyèl, sa vle di ou pa wè règ ou, fò w ta kontakte yon doktè avan pou w ta bwè te sa. Paske fèy sa, li fwajil anpil. Li entèdi pou fi ki ansent. Sa vle di si se ansent ou ansent ou ta va pran risk w ay bouyi fèy sa ou bwè, timoun nan deja anile. Ebyen fèy sa, chak moun ka konnen l sou yon non diferan. Mwen menm kote m soti an yo rele fèy sa boul de mas. Fèy boul de mas, si w pa wè règ ou, si règ ou pa koule byen, anba ti vant fè mal, gwo doulè, lè règ vini se anmwe pou w ap rele, ebyen boul de mas kapab ede w ansanm avèk bagay sa yo. Anplis de boul de mas, m gen yon lòt pou moun ki nan peyi etranje ki ka pa ka jèn fi ki nan peyi etranje ki ka pa ka jwenn boul de mas oubyen ki pa konnen li tou. Nan kenpòt mèlkado w ale w ap jwenn sa. Li rele kamomila. Kamomila li bon pou absans règ. Touswit kòman w ap fè kamomil lan pou kapab bwè l pou fè règ ou koule. W ap pran kamomil lan, w ap mete l nan yon veso. Kamomil lan se yon te tou prepare, se yon fèy te tou prepare. Ok, kounya m fin mete l nan tenbal la, kounya m te deja bouyi dlo a. M ap mete yon kantite dlo bouyi ladan l. Men ni kounya m pral kite, m pral toufe l la pou 10 minit. Aprè 10 minit lan, m kwè l ap deja ok pou kapab bwè l. Pa mete sik, pa mete sèl. Bwè l konsa. Kounya nou pral fè dezyèm faz la ansanm avèk fèy boul de mas la. N ap montre w kòman nou fè l. Men li te a deja bon la, m p ap montre nou kòman nou pou nou mete li, paske m pa vle pou videyo a twò long, li deja bon la, m pral koule l, aprè sa pou m montre nou kòman l fini. Ok, si nou ka wè la, dezyèm te a deja bon la, men ni. W ap batize l ak yon piti ti kal sèl, men ti kal sèl la, w ap batize l ansanm avèk yon piti ti kal sèl epi w ap bwè l. W ap fè l toutotan ou pankò wè règ la koule nan nòmal li, w ap fè te sa. M di w menm si w jèn fi, pèsi a te entèdi pou jèn fi, menm si w jèn fi, te sa li ou kapab fè l. De te sa yo, fèy kamomil ansanm avèk fèy boul de mas la. Y ap ede w ansanm avèk amenore a. Ebyen mèsi paske ou pral gade videyo a, ou pral kite yon kòmantè, ou pral like. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!